DJ Heavy. At DJ Heavy_USA. Bonswa tout fanatik Kilti Mag. Ou konnen misyon nou se kèlkeswa kote pwogram nan ye, kèlkeswa kote plezi a ye, al chèche l pou nou pote l pou ou. Aswè a, nou nan New York City, nan yon gwo konsè Kayy. Avèk anpil atis ki te gen chans travay avèk Richard Cavé. Donk, nou konnen Richard Cavé mete anpil restriksyon sou kòman mizik li kapab jwe sou entènèt la. Men pa kont nou la pou nou pote anbyans lan pou nou, pou nou pote foto, pou nou pote imaj tout moun ki te patisipe nan pwodiksyon sa. Aswè a nou avèk yon gran zanmi, nou avèk Guy Wewe Radyo a. Mesye sa se konseye m, se coach mwen, se mon grand frère. Guy Wewe Radyo a sou Radyo Enèji, salye pèp la. M ap salye tout moun sou Enèji, radyo, grenn radyo ki gen nan Boston an. M ap salye Pelèj Maslin, PDG a, k ap fè yon bon travay. N ap salye Brockton Home Health Care, se sponsor mwen. E se yon plezi pou n la, men sa k ap fèt. Ki mesaj ou genyen pou moun ki poko abòne avèk paj radyo a? M ka di se yon travay ekstraòdinè k ap fèt. M felisite nou, ou menm ki nan ekip la, Philippe Saint Louis, Pelèj ki vini avèk ide a pou kominote a. E se yon bagay k ap vini tikal pa tikal, men mwen menm ki gen pwoksimite avè nou, m gentan gen yon ide de sa l ka ye. M ap di tout moun, kèlkeswa kote yo wè logo Radyo Enèji, si nan kontni sou Facebook, al gade l, se yon gwo bagay k ap vini e kominote yo bezwen sa. Si Miami gen Guy Wewe, Boston gen Enèji. Alò, Guy Wewe, mèsi anpil e aswè a ban m pwofite di w mèsi man, pou tout sipò, pou tout konsèy ou ban mwen man. Men m gen kesyon sa pou ou Guy. Si w t ap rekòmanse karyè w, ki grenn bagay ou t ap korije? Alò, si m t ap rekòmanse karyè m, gen anpil bagay m pa t ap, gen anpil bagay m te gen dwa pa t fè. Men gen bagay mwen te fè yo tou, se paske m te jan m ye a, lè m te jan m ye a, mank d'eksperyans, ou konprann sa m ap di w la? Donk, e avèk le tan, w aprann e se lavi. Donk, èske m ka retounen nan lavi? Èske m ka fèt avèk yon seri de bagay oubyen m ka predi tout sa k pral rive m pou m konn kijan pou m konpòte m? Li trè difisil. Se si gen de bagay m pa t ap fè, men sa m fè yo tou se eksperyans ke m te genyen ki fè m fè yo. M aprann de yo e m panse yo pèmèt mwen grandi. Paske gen bagay pou w pa konnen nan lavi. Gen bagay ou fè nan lavi w ke moun panse di, a gad yon erè misye fè la. Men se erè sa k pral fè w pran konsyans pou w pa fè, pou w pa fè l ankò e pou w korije sa w pral fè. Paske mwen tout erè m fè nan lavi m nèt, e sa moun konsidere kòm erè yo, mwen menm m aprann de yo e se yo ki fè m grandi jodi a. Paske lavi a, se goch, dwat, lannuit, lajounen, e anwo, desann. Donk se de side li ye. E se lè w vire agoch, ou konnen w pa adwat. Se lè w anlè, ou konnen w pa atè. Donk si m anlè, si m atè, m ap konn pou m monte anlè. Bon, si m atè, m pa ka plenyen. Se atè pou m atè pou m konn pou m monte anlè. Donk tout bagay enpòtan, m aprann de tout bagay. Guy, se mondyal, tout moun gon ekip y ap sipòte. Ki ekip avèk tout kè w ke Guy Wewe ap sipòte nan mondyal la? Monchè, m pa santi fanatism nan devlope lakay mwen, men si gon ekip mwen panse ke m ap dòmi m reveye, m ta renmen gade yon match li, oubyen, ok, si l ap jwe m pral gade, m panse m pral gad Brezil, men m panse se yon nostalji Brezil m genyen, e pa Brezil sa a. Pa kont, men kont, m renmen bèl foutbòl. M ap gade yon match Ajantin alèz paske Messi se yon gwo jwè. M ap gade yon match Pòtigal alèz. M ap gade yon match Lafrans tou. Èske w konprann sa m di w la? M renmen al gade yon bagay kote m panse k ap gen entansite, ap gen bagay ki kapte atansyon m. Men m pa fanatik jan moun ap fè kòmsi menm si nèg la. Tankou jodi a Cameroun bat men nou wè Cameroun byen bat. Menm si yon nèg te fanatik Brezil fò w di l men yon fanatik la pap di l. Mwen m ap di l paske m twouve l lojik sa k fèt la e m felisite Cameroun. Donk m pa santi m gon nivo de fanatism men jodi a kòm mwen te ansyen fanatik Brezil an lontan lè m te pi jèn epi m potko gen twòp responsablite m potko genyen sa yo rele preyokipasyon. Jodi a m pa santi menm bagay la, men sansasyon lontan an fè m plis santi m pwòch Brezil. Men e pa fanatik m ye. Gen yon foto Messi fè avèk Cristiano Ronaldo avan menm koup di mond lan te kòmanse. Daprè w, nan ki entansyon nèg sa yo te fè foto sa? Non, sa se yon pwomosyon y ap fè pou Louis Vuitton. Men w pa panse gen yon mesaj dèyè foto sa? Bon, petèt Louis Vuitton itilize 2 nèg yo pou fè mesaj la. Wi, gen mesaj la. E jeu de dam nan se yon jwèt ki mande reflechi. Messi, Cristiano, se yon rivalite pandan les 10 dernières années. Donk, mete yo ansanm pou ap jwe jwèt sa a ki mande refleksyon, se yon leson ke l voye, se yon sinyal pa rapò a rivalite ki egziste ant 2 nèg yo ke Louis Vuitton itilize. Donk, ki se yon gwo kou marketing. Donk, nou konnen tou gen anpil lajan dèyè l. Guy, n ap fini pou n di w ane sa a se yon ane ki te ekstrèmeman difisil pou nou menm nan HMI la, pou sa k ap pase Ayiti, pou sa k pase avèk Mikaben e pou tout lòt move memori ke nou genyen pandan ane sa. Men, nou vivan toujou. Mwen ta vle mande w, de quoi es-tu le plus reconnaissant de ta vie, mon frère? M panse Bondye beni m. E Bondye beni mwen, m gen yon, m gon spirit ki gide m nan bòn direksyon. E jiska prezan, a mon âge, m gon bèl karyè ke m fyè de li, m ap viv de li, fanmi m ap viv de li. M panse gen anpil moun nan sosyete a ki renmen sa m ap fè a. M ap eseye rann tèt mwen itil, fanmi m, tèt mwen, peyi m, nan nivo pa m chak jou. M panse se pi gwo bagay, se pi gwo bagay. Monchè Guy, se yon plezi pou m genyen w man. Mèsi pou tout sipò, pou tout konsèy ou ban mwen. E jodi a, sa m ye a, ou patisipe anpil ladan brother. Mèsi pou tout bagay. M pral di nou sa misye ye. Misye se yon nèg ki entèlijan anpil. Misye fè m kòmanse pale, li di li p ap rete. Li poze m nenpòt 6 kesyon. Sa se riz gwo jounalis ki jwenn yon pèsonalite ki prese, li di w on kesyon, lè w gade w sou 6. Ou wè misye, misye gon flair ki trè enpòtan, veye misye, e pou yon nèg m ka di ki pa de metye, ki gen reflèks sa yo, e m p ap ba w manti, lè w fin konnen tout wouaj ki gen nan domèn nan, nan metye a, ou gen anpil avni brother. Mèsi. Anpil, anpil, anpil. Guy, mèsi anpil. Bòn sware, nou kontan pale avè w. Enben, mèsi bokou. Jan nou wè l la, nou te avèk Guy Wewe, radyo a, yon nèg ki pase de prezantasyon. Fanatik Kilti May, fanatik Radyo Enèji, mèsi pou tout sipò. Pèlèj Maslin ki toujou sipòte nou lè n ap deplase. Rete branche Radyo Enèji pou konn tout sa k ap pase nan sektè kiltirèl ayisyen an. Se te Joseph Moïse, nou aswè a New York nan kay. N ap toujou pote enfòmasyon pou nou. Mwen renmen nou anpil. Que Dieu bénisse Haïti. Que Dieu bénisse la terre tout entière. Mèsi, se te Jojo. Kenbe la. E yon ti mesaj pou peyi nou. Ou konprann toujou, toujou. Anpil love Ayiti cheri, m pa ba w manti nou bezwen w. Nou bezwen peyi a bon, nou bezwen peyi a vanse, nou bezwen peyi a boule. Paske fò n ka al nan peyi, fò n ka al kale kò nou, fò n ka al enjoy, fò moun yo ka manje, fò moun yo ka fè tout bagay nan peyi sa. Ok? So please, please, Bondye cheri, jere nou tou. Ok, anpil love. One love.